Bonjour tout moun, kòman nou ye, kòman nou dòmi, kòman nou leve? Nou espere a Jezi ou dòmi e maten an ankò ou leve nan yon lòt jounen w ap respire, ou gen kado lavi ke le Senyè ba ou maten an. Menm si se pa t jan ke ou te swete a, men w ap respire. Gen rezon pou nou di Bondye mèsi. Nou salye w dans le nom de Jésus depi n tande vwa sa. Nou konnen se Sè Lancy, se pa lòt randevou. L ap vin ankouraje w pou li, pou medite, pratike pawòl Bondye, piske pawòl la se limyè, se lanp k ap klere pye nou. Lè nou pa gen pawòl la, ebyen n ap mache nan fènwa, pye nou k ap frape, ebyen malè ka rive nou. Men lè nou pran lanp lapawòl, ebyen n ap mache nan limyè. Li enpòtan e enteresan pou nou li pawòl la. E non sèlman n ap li, n ap ankouraje w pou fè timoun yo li tou. Pandan ke nou menm n ap grandi nan lafwa nou, ebyen li enteresan e enpòtan pou nou fè timoun yo li pou yo menm tou pou yo grandi nan lafwa yo. Nou salye tout zanmi k ap swiv, pran kouraj sou wout la. E nou di w mèsi paske ou prete nou zòrèy ou ankò. Mèsi paske ou abone, ou menm ki pataje, ou menm ki like, ou menm ki voye kòmantè pou nou. Enben, n ap ankouraje w pou toujou fè sa. Si w poko abone a paj la, abone. E n ap ankouraje w sitou pataje avèk moun ki nan kontak ou yo. Lè ou fin tande ou beni, enben, fè yon lòt moun beni tou. Menm jan l bon pou ou a, ou ankouraje yon lòt moun. Ou pa konn nan ki sitiyasyon difisil ke li ye pandan ke li tande. Ebyen, sa ka pèmèt ke li reprann wout li, mach li ankò avèk le Senyè. Deja, nou di ou mèsi. Nou salye tout zanmi pastè nou yo ki priye pou nou, ki ankouraje nou, ki voye referans pou nou. Nou di ou mèsi, nou priye ke le Senyè devèse gras li nan lavi ou. E nou salye kolaboratris nou, Sè Julia, ki travay darachepye, ki fè e voice message sa rive jwenn nou. Nou beni non le Senyè pou don ak talan ke li bay sèvant li a. Bondye beni w, Sè Julia. Nou te nan Sòm 40 e jodi a, nou prale nan Sòm 41. E se dènye sòm nan premye pati sòm yo. An nou li non, an nou gade ki pwovizyon ke le Senyè fè pou nou nan sòm nan. Ala bon sa bon pou moun ki pran ka pòv yo. Seyè a va delivre l la lè l nan tray. Seyè a va pwoteje l, li p ap kite l mouri. L ap fè l viv ak kè kontan sou latè. Li p ap lage l nan men lènmi l yo pou yo fè sa yo vle avè l. Seyè a va ba l fòs lè maladi fè l pran kabann. Seyè a va ba l gerizon lè li malad kouche. Mwen menm, mwen te di, Seyè, gen pitye pou mwen, geri mwen, paske mwen te peche kont ou. Lènmi m yo ap pale m mal, y ap di, Kilè l ap mouri? Kilè y ap bliye l? Moun ki vin wè m yo, se yon bann ipokrit. Se ranmase yo vin ranmase tout kalite move nouvèl, soti yo soti, yo pwomennen rakonte yo toupatou. Tout moun ki pa vle wè m yo, mete tèt yo ansanm ap pale m nan zòrèy sou mwen, yo kwè m fini, nanpwen remèd pou mwen. Y ap fè yon pakèt vye lide sou mwen, y ap di, Misye kondane, kote l kouche a, nanpwen leve pou li ankò. Ata pi bon zanmi m lan, moun mwen te fè konfyans anpil la, moun ki te konn manje nan menm plat avè m lan, ata li menm li trayi m. Men ou menm, Seyè, gen pitye pou mwen. Mete m sou de pye m ankò pou m ka ba yo sa yo merite. M a konnen ou kontan avè m vre, si m wè lènmi m yo pa banboche sou do m. Wi, w ap soutni m paske mwen pa fè anyen ki mal. W ap fè m kanpe la devan ou pou tout tan. Ann fè lwanj Seyè a, Bondye pèp Izrayèl la. Ann fè lwanj li pou tout tan, tout tan. Amèn. Se vre. Sòm 41 an, ankò, se yon sòm ke salmis David ekri. Tit sòm nan se lapriyè pou mande Bondye gerizon. Lè salmis la kòmanse sòm nan, li ap ban nou yon sekrè. Li di konsa, ala bon sa bon pou moun ki pran ka pòv yo. Seyè a va delivre l lè l nan tray. Oh, se yon benediksyon lè moun pran ka pòv, lè moun pran ka moun ki nan nesesite, lè ou ede moun ki nan nesesite, Ebyen, salmis la di se yon benediksyon paske Seyè a ap delivre l lè l nan tray, Seyè a pwoteje l, li p ap kite l mouri. Mezanmi, èske nou te konn sekrè sa lè nou pran ka moun ki nan nesesite? Mes chers amis, lè nou wè moun nan bezwen, e depi Bondye ban nou opòtinite, se trè byen pou nou ede yo. E dèfwa nou konn tande gen moun k ap di, ah, e gen moun ou wè ki pran pòz yo nan nesesite, se pa vre. Piske ou pa ka idantifye moun ki vrèman nan nesesite a, enben, depi w kapab, ou sipoze ede l. Ou pa bezwen konnen ke se sou kou l te ye. Epi, depi ke ou gen kè w tou panche vè le byen, Bondye ap dirije w, Bondye ap mete moun sou wout ou. Epi ou ka lapriyè sou sa tou, ou ka di, Seyè, montre moun ki vrèman nan bezwen. Paske dèfwa gen moun ki ap bay moun, moun ki genyen deja, moun ki pa menm nan nesesite. E salmis la ap di nou ke se benediksyon pou moun ki pran ka pòv yo. E mwen kwè se nan Matye, e nan Matye 24, m kwè ki di konsa ke a chak fwa nou fè sa pou youn nan pi piti pami frè nou yo, e se pou mwen nou te fè l, m ap di mwen te malad, nou t al wè m, mwen te grangou, nou te ban m manje, mwen te malad, e nou al vizite m, mwen te nan prizon, nou t al wè m, e nan menm chapit la, m kwè li di konsa, e chak fwa nou pa t fè sa pou youn nan pi piti pami frè nou yo, se pou mwen nou pa t fè l. Chak fwa ke nou fè byen avèk lòt moun, se a Bondye menm ke nou fè l. E salmis la di, ala bon sa bon lè moun pran ka pòv yo, paske lè ou antrave, Lesenyè ap kanpe pou ou, Lesenyè ap pwoteje w, li p ap kite w mouri. Epi li di, l ap fè l viv a kè kontan sou latè. O moun ki renmen pòv, moun ki renmen ede moun, Lesenyè p ap lage w nan men lènmi w yo. Li di pou yo fè sa yo vle avè w. Lesenyè p ap lage w pou moun fè sa yo vle avè w. Li di lè ou malad, Lesenyè ap ba w fòs. Lè w pran kabann, Lesenyè a geri w. Lè w kouche, Lesenyè va avè w. Epi, li kontinye pou l di konsa, e mwen menm, mwen te di Seyè a gen pitye pou mwen, geri mwen, paske mwen te peche kont ou. Lènmi m yo ap pale mal, y ap di, kilè l ap mouri? Kilè y ap bliye l? Mes chers amis, se vrèman enteresan nan ti tan ke nou fè n ap aprann sòm yo, n ap li sòm yo. O, gen leson pou nou aprann, wi. Paske n ap gade lavi David, se lavi nou de tous les jours, de sitiyasyon ke nou viv chak jou. E kounye a nou wè yon David ki malad, epi David ap mande Bondye gerizon. Petèt maten an tou ou menm ou malad, ou gen yon maladi ke doktè di pa gen gerizon, men ou konnen Lesenyè se Bondye ki konn geri a. E David vini kote Lesenyè pou li mande Bondye gerizon. Ki maladi ke ou genyen maten an? Ki Maladi k ap chifonnen w, doktè di pa genyen remèd. Enben, maten an, vini kote Lesenyè, menm jan salmis la vini kote Lesenyè pou li vin mande Bondye gerizon. Epi li di konsa, geri mwen paske mwen te peche kont ou. E David pa sèlman ap mande gerizon pou kò li, men nou wè David k ap mande gerizon pou nanm ni, paske li di li te peche. L ap mande Bondye pou Bondye geri l de maladi peche. Li di lènmi yo ap pale mal, y ap di kilè l ap mouri, kilè y ap bliye l. Oh, mes chers amis, dèfwa se sitiyasyon lavi nou sa, wi. Nou malad, e moun ap fè rara sou do nou, moun ap pale nou mal, e nou wè yon David k ap di, moun ki vin wè m yo se yon bann ipokrit, se ranmase yo vin ranmase tout kalite move nouvèl. Sa vle di se depi nan tan lontan ou wè te gen bagay sa yo, paske David ap viv yon sitiyasyon, moun ki vin lakay David, ki vin wè David pandan ke l malad la, men poutan, David di se ipokrit. Mes chers amis, pandan ke nou ap pale de sa, wè, jan nou pa vle moun fè nou sa, nou menm tou, an nou fè an sòt pou nou pa janm nan sitiyasyon pou n ap pran, pou nou pote ale tou. Paske gen bagay nou pa t ap renmen moun fè nou, ebyen, an nou fè an sòt tou, nou menm tou, nou pa nan sitiyasyon sa. Nou pa moun ki malad. Si yon moun vle fè sa, li vle ipokrit avèk nou, it's fine. Men nou menm, an nou pa mete tèt nou nan sitiyasyon pou se nou menm k ap pran pou pote ale. E se vrèman yon vye konpòtman. E David di tout moun ki vin wè l yo se ranmase yo vin ranmase move nouvèl, soti yo soti, yo pwomennen rakonte yo toupatou. Epi David di, tout moun ki pa vle wè m yo mete tèt yo ansanm pou yo pale nan zòrèy sou mwen. Petèt ou nan yon sitiyasyon, moun ap pale sou ou, lè yo wè w, y ap ri, y ap blaze w pou yo fè w konnen ke ou pa anyen. Gen moun se tankou se espesyalite yo sa pou yo desann moun, fè moun pa, e pou moun nan santi ke li pa anyen. Mes chers amis, kite moun fè w sa, men ou menm fè an sòt pou w pa janm nan sitiyasyon pou w ap blese moun, pou w ap fè moun santi ke yo pa anyen. Pito moun fè w mal, men ou menm chak jou mande Bondye pou gen yon kè ki panche vè le byen, pou gen yon kè ki gen dezi Bondye. E David ap di, yo kwè m fini, nanpwen remèd pou mwen. Y ap fè yon pakèt vye lide sou mwen. E mes chers amis, depi w wè kè nou kòmanse gen move lide, se pou nou rantre an priyè, se pou nou rantre nan jèn, paske kè nou kòmanse elwanye de Bondye. Non sèlman n ap mande Bondye sekou, men n ap mande Bondye tou pou nou pa janm nan sitiyasyon pou se nou menm k ap fè frè nou mal. E li kontinye, li di, y ap di misye kondane, kote l kouche a nanpwen leve pou li ankò. Ata pi bon zanmi m lan, men mwen te fè konfyans anpil la, moun ki te konn manje nan menm plat avè m lan, ata li menm li trayi m. Mezanmi, David nan yon sitiyasyon, se kòmsi David pa genyen pèsonn, se sèl Bondye ke li genyen, paske David di menm moun ki vin wè l la, si yon moun vin wè w, se ke moun nan gen al antre lakay ou, se petèt yon moun ou konn pale, se petèt se zanmi w, poutan lè moun nan vire, se rakonte l al rakonte. David di menm zanmi ki te konn manje nan menm plat avèk li, moun ke l te konn fè byen, ebyen se moun sa yo menm ki trayi l. Mes chers amis, se de sitiyasyon ke nou wè chak jou, se de sitiyasyon ke nou viv. E David viv de sitiyasyon konsa, mes chers amis. An nou mande Bondye pou nou pa janm nan sitiyasyon pou moun fè nou konfyans, epi se nou menm ki vyole konfyans moun, ki ratrayi moun nan, moun nan te bon zanmi nou, epi se nou k ap met sekrè l deyò. Non sèlman e n ap mande Bondye pou nou e pou l geri nou, men pou nou pa janm nan sitiyasyon pou se nou menm k ap fè moun enjistis, se nou menm k ap trayi moun, se nou menm ki se move zanmi, pou nou mande Bondye sa, lè moun pale avèk nou, lè l di nou yon bagay, e pou nou konnen ke sekrè l safe. Si pawòl la ap sòti nan lari, men se pa nan bouch mwen l ap sòti, paske e li pa t ban m pou m te rakonte, mes chers amis, se gwo koze, wi, se vrèman enpòtan. Maten an, non sèlman n ap gade sitiyasyon lavi David, petèt ou nan sitiyasyon konsa, konsa moun ap pale w mal, men konsa tou, dèfwa, ou menm tou, ou gen dwa, se pa e moun k ap pale w mal, se ou menm ki nan sitiyasyon k ap pale moun mal. An nou mande le Seigneur maten an pou nou pa de pèsonaj e konsa, de pèsonaj ipokrit, de moun trèt, de moun k ap griyen dan avèk moun, epi poutan nan kè nou gen malis kache, poutan nan kè nou, moun pa ka fè nou konfyans, moun nan sa l fèt eksplike w la, li tan nan lari. Mes chers amis, antanke moun Bondye, nou pa ka konsa non, nou pa ka konsa. Non sèlman nou pa t ap renmen moun fè nou, nou menm tou, pou nou pa fè moun, pou nou balanse, pou nou ekilibre. E David di, men mwen, Seyè, gen pitye pou mwen, mete m sou de pye m ankò, pou m ka ba yo sa yo merite. David bezwen kanpe sou pye l pou l al tire revanch. Nou pa gen pou n al tire revanch. E David kontinye nan sòm nan pou l di, m a konnen ou kontan avè m vre, men m wè lènmi m yo pa banboche sou do m. Wi, w ap soutni m paske mwen pa t fè anyen ki mal. Nou wè nan sòm nan, David ap pale de inosans li tou. Mwen panse ke yo akize David de yon pakèt bagay ke li pa konnen, paske l ap di, Seyè, yo fè yon pakèt bagay. Paske si w ka mande Bondye pou Bondye egzamine w a, se ke ou konnen ke w pa fè l vre, paske w konnen Bondye se pi gwo jij, e Bondye l ap mete bagay la kote li, Bondye p ap vòlè e jistis li p ap chanje e jistis, paske se zanmitay e l ap ba w rezon sou moun ki gen, sou moun ki pa gen rezon. Non, Bondye ap mete bagay la kote li ye a, paske Bondye se yon juste jij. David konnen sa, David di konsa ke w ap soutni m paske mwen pa fè anyen ki mal. Si yon moun ka mande Bondye pou Bondye egzamine l, se ke se gwo, se gwo e konfyans, se ke moun nan konnen vre ke li inosan. Epi David di, w ap fè m kanpe la devan ou pou tout tan. David konnen ke le Seigneur ap mete l kanpe ankò. Mes chers amis, m pa konnen nan ki sitiyasyon ke w ye. Petèt ou nan yon sitiyasyon ki vrèman difisil, menm jan avèk salmis David, ou malad, epi moun ke ou t ap tann sekou nan men yo, se yo k leve, moun ou te la pou yo. Bagay sa yo rive anpil, anpil, e sa k fè dèfwa ke nou fè strès, nou fè e depresyon, paske poukisa nou te kwè lè nou te nan sitiyasyon difisil, moun sa ta dwe la pou nou. Men ou konnen se Bondye ki toujou la pou tout moun. M sonje m t ap di sa dènye fwa nan youn nan sòm yo, se Bondye ki pa konn desi moun, se Bondye ki pa konn trayi moun, se Bondye ki toujou la pou moun. Mes chers amis, kèlkeswa sitiyasyon ke ou ta ye, kèlkeswa zanmi ke ou te fè byen, oswa yon pitit, oswa yon mari, oswa yon madanm, oswa yon papa, oswa yon pitit, sa yo rive gen engratitid, men ou konnen le Seigneur pa konn fè engra, le Seigneur pa bliye, pa bliye jan ou sèvi l. Se sa k fè, mes chers amis, an nou sèvi Bondye byen, an nou mete tout fòs nou, tout kouraj nou pou nou travay pou li, paske nan moman difisil yo, Bondye p ap janm pa la pou nou. Epi nan fen sòm nan, David di, ann fè lwanj Seyè Bondye pèp Izrayèl la, ann fè lwanj li pou tout tan. Amèn. Se vre, nan fen sòm nan, David envite nou pou nou fè lwanj Bondye. O, maten an, m pa konnen nan ki sitiyasyon ke ou difisil ke ou ye, men ou konnen nan sitiyasyon difisil ke ou ye, mande le Seigneur sekou. Ou malad, ou bezwen gerizon, doktè pa bay garanti. Ah wi, sa ka rive doktè pa bay garanti, paske doktè a vrèman li pa konn kò nou. Se tèlman vrè, doktè a pa konn kò nou, ou wè se nan machin pou yo pase nou, se egzamen pou yo fè, pou yo ka konnen ki sa n genyen. Men le Seigneur se labou l te pran, l soufle sou li, epi lavi rantre. Se Bondye ki vrè doktè a, ki gwo doktè a, ki bon doktè a, paske se li ki te fè kò a, se li menm ki konnen kòman kò a fonksyone. M pa konnen ki dyagnostik ke doktè ba ou maten an, men nan sitiyasyon sa, enben, vin fè plent ou yo monte kote le Seigneur, vin mande Bondye gerizon maten an. Se yon maladi nan kò ke ou genyen, enben, vin mande le Seigneur gerizon pou kò a. Se yon maladi nan nanm ke ou genyen, enben, vin mande Bondye gerizon pou nanm ou. Se yon maladi sikolojik ke ou genyen, enben, vini non, vin mande Bondye gerizon pou moral ou. Petèt ou blese anndan, e sikològ pa ka fè kir pou ou. O, se gwo bagay wi, lè w blese nan emosyon ou, se le Seigneur sèlman ki ka geri w. Malgre kir sikològ yo ka fè pou ou, ebyen, sa ka pa pase. Men lè le Seigneur fè kir pou ou, ebyen, la va geri w. Mes chers amis, e salmis la ankouraje nou. Li di nou se bon pou nou fè byen avèk pòv yo. Li di se byen e pou nou ede yo nan moman tèt chaje nou yo. Le Seigneur va la avèk nou. E David fè plent li e maladi li, li vin pote bay le Seigneur, li vin mande Bondye gerizon. Kèlkeswa sitiyasyon ke w ap travèse maten an, ebyen, le Seigneur genyen repons pou ou. An nou lapriyè. Papa nou ki pli wo nan syèl la, nou rann aksyon de gras a non w, nou glorifye w, nou selebre w, nou salmodye w, nou ba ou glwa, nou ba ou lwanj. O, mèsi pou revelasyon pawòl ou nan lavi nou. Ou fè nou konnen gen benediksyon pou moun ki ede pòv yo, moun ki nan nesesite yo. E Seyè, ou di nou lè nou prete pòv yo, se Bondye menm nou prete. Nan moman malè yo a la pou nou, nou di w mèsi. Seyè, maten an, men nou pote doleyans nou yo ba ou, menm jan David malad, y ap ri l, y ap pase l nan betiz. Men Seyè, dèfwa nou nan sitiyasyon difisil, olye nou jwenn èd, se mepri nou jwenn, se desepsyon, se imilye nou imilye, Seyè. O, lè nou ta plis bezwen èd la, nou pa gen sekou non, nou pa jwenn moun non. Seyè, moman sa, mwen mande w tanpri, chak moun ki nan yon sitiyasyon difisil, ki malad, petèt ki imilye, fanmi abandone, nou mande w tanpri pase kote yo. E Seyè, n ap mande w tanpri pa janm kite nou nan sitiyasyon se nou k ap peze moun. Pa janm kite nou nan sitiyasyon se nou k ap fè ipokrit ak moun. Pa janm kite nou nan sitiyasyon pou se nou menm k ap, Seyè Dye, fè moun mal. Lè moun nan konfye nou sekrè, lè moun nan te la pou nou, epi se nou menm k ap rann engratitid. Seyè, pito moun ka fè nou mal, men ba nou yon kè pou nou pa ka fè moun mal. O, nou mande w, tanpri beni nou, touche nou, kouvri nou, mennen nou. Chak moun k ap tande voice message sa, Bondye, nou mande w ban nou yon kè ki dirije vè le byen, pou nou renmen moun, pou nou fè moun byen. Beni nou, o Pè, nou pa priye w paske nou konn priye ni n gen merit. Men nou mande w tout gras sa yo ak padon pou peche nou, o non de Jezi k ap reye o syèkle dè syèkle. Amèn. Bondye beni w, pase bòn joune dan le Senyè. Amèn.